et en mélanger. Yon chef parti politique m'a publiquement pour pas soutenir mission kenyan dans le pays d'Haïti. Mais plutôt, immédiatement qu'elle installe, fait une audite pour connaître est-ce que chaque dollar... Yo dit yo dès que sous question force multinationale ça est-ce qu'elle bien dépensé et puis voyez toute policier Kenya yo retourner la caillot puisque actuellement là tout kidnapping terroriste augmenté mes chers compatriotes la justice dans pays les États-Unis d'Amérique Comment à frapper? Juge Campbell bloqué programme Keep Families Together, un programme qui protégeait les migrants qui marient ensemble avec citoyens américains contre déportation. Midi 8, se le sa, gari koni, teresi ateri nan primatur, se an sat apral komanse, se pedi tan. Me chèr koupatriot, se pete semente, li pap fe bak. Mi siye genye de choua, swa li baye, touwa minister yo, oubyen ramase paket li, kite la primatur. Chèv gang kaskou, me chèr koupatriot, aye kaskou. La justis nan o kap pou anonsè se sentans an individi sa a, ki gen pou vrenon James Leyandre. Kondanel pou l'passe 12 l'anè nan prison, apre ke li te fin asasine yon sitwayen ki rele diye sel an tenor alias ti pas 14 vites. Malgre sitwayen te devan la verite, li pat sisman nga de jij la nanje pou la bi demanti ate. Me chèr ko patriyot, ralè chè sou chita konfortableman, fou ko zami en fò pa ou rentre la ka ou se yon plezir, tout tri pota isa ou nan bonti mamit, san retire et san mette. Bonjour, bonsoir à tout le monde qui j'ennuie. Encore une autre fois, je vous merci. Merci parce que vous faites une confiance pour nous former. Merci pour la fidélité et patience. Ou. Merci parce que vous likez, merci parce que vous abonnez. Merci parce que vous partagez la vidéo. Ça fait nous plaisir en pile en pile. Encore une autre fois, si vous faites tomber sous channel, n'hésitez pas. Activez la cloche de notification. Pas pour ne pas rater aucune vidéo. Zami ou Donc, Donc, Lydie, nous demandons ensemble avec nouvelle administration américaine. pou re-examine depoyman an Haiti epi anul la misyon sa. Fransese bieneme, sitwanyen sa tap eksprime li padan yon reynyon sou lig fom. Li fe konen, problem Kenya ap konfronte padan danye tayo la pasispan augmente. To enlevman monte 17 wote, moun pasis pan mouri, e sekirite apta e banda, etan diske, goun seri de polisye kenyakta supose rete la kay pou bay servis, yo trouve yo aktuelman la nan peyi da Haiti. Prese se bieneme, li ajoute pou l'fèk konen, problem yo vreman grave nan peyi il. Yo vreman bezwen mette l'od tout kote pou pepla kapab si ki le. E pwi, Ou t'as président, présidents, ou les bon côté, parle dit d'ici janvier 2025, 600 policiers supposé supposés être débarqués dans le pays d'Haïti. un dossier à suivre de près. Ou également, m'a demandé, ensemble avec les États-Unis, dégager, faire une audit sous fond. Il y a pour question force multinationale. Assurer que chaque grindeur-là ki te deke se pa administrasyon Biden nan. Pou fosa li biyen depanse. Li itilize, jan lta supose itilize, sa yo te di lta pral faya, se sa ki fete. Freze se bieneme, ma praple ou, an juye ki sot pase ya la, Kenya te angaje li pou lfouni divers ofisye polis apre ke Haïti te lanse apel ansanm avèk eternasyonal la pou vin edel metè sekirite nan peyi ya li te kont gang yo tou. Vini pou batay bon kote la polis nasyonal. An oktob 2023, Konsey Sekirite Nasyons Uniyan otorize misyon multinasyonal soutien sekirite ya pou l debake nan peyi da Haïti ap rayon deman asistans bon kote gouvenman peyi ya. ansanm avek reprezentant sosyete sivil la. Fosa ki dirije pa Kenya, misyon internasyonal, medsyen PESA ap vini pou kampe bon kote la polis pou retabli l'od publik nan yon konteks kote gang pasispan sime la troublai kat kote nan peyi da Haiti. Men, jiska prezon, freze se bieneme, gouvenman ki genan tet li ga rikoni ge plis pase kat mwa Mais pas j'en gagner une opération sérieux qui fait. Mais au contraire, ou jouen CPT kap bataille pour le contrôle, Trois ministres qui en bas men Gary Koni. Gary Koni kap bataille pour CPT. Et bien, frère, c'est ce, chaque monde qui a bataille. Tandis que, citoyen en pays Kenya, gè tan. Ap alerte chomp. Dit chomp qu'on sa gade ouè question sur force multinationale sa. Et mesdames, mademoiselles et messieurs, rappelez opposition président depi nan kampaye. Sou kestyon gen. Sou kestyon l'ajan kap soti os Etats-Unis pou alfinans on seri de dosye, on seri de bataye nan lot peyi. Lidi bagay kon sa, koupe le sasek. Alors koun ya la kestyon kap pose, se ki avni fosken ya nan peyi d'Haïti avèk arive tchomp nan tèt peyi les Etats-Unis d'Amérique. Mil nan ka fini debakey, men koman yo pral peye yo? E raple ou nan jou pase yo, blenken yon te de debake pou lte di pange kom. E yo pral we, Voltaire, tout nek ki nan konsey presidansyel pral di, fak mouche le blan degaje li, transforme fos la. An misyon pou la pe. Parse ke men chen kompatriot, si se l'ONU ki responsabli, apge plis peyi kap bayti tcho tcho pou peye le soldat. Men lel nou ONU zyen nan, Donk les Etats-Unis ki di la bayse si la bayse la, chak ane yo prale chèche apre nou vle manda fosa ki nan peyi ya, epi yo pange l'ajan. Depi sou, le demokrate yo te deja di pange l'ajan, avèk arrive tchion, koman sa praleye. Medan matmwansel se mèsyè, bagay yo komplike. Kit apre yè prekantik, an nou travesse nou lot dosye, prese sobyen eme, la justis nan peyi les Etats-Unis d'Amerik koman se frape. Ki sak pase? Yon jij bloke programe pou proteje imigran ki marye ansama vek sitwayen Amerike kont depotasyon. Yon jij federal anile yon programe imigrasyon ke administrasyon Biden nan te mete kope ki vize fasilite cheme legal pou kek imigran san papye ki marye ak sitwayen Amerike pou jwen stati legal nan peyi les Etasini. Program nan pemet mari oswa madam ki page papye ak bel fi ki marye ak yon sitwanyen merike aplike pou yon kat vet san yon pa oblije kite peyi ya. Yo estime ke anviron 600 mil imigran tapral beneficye nan program si la. Jij distri Amerike ki baze nan Texas, Kimbell Baker, ki deside je 17 novem lan, administrasyon Biden nan, te depase limit otorite li le li lanse inisiativ sa. Blokaj program nan kreye e set sitid a grok e sote pou fami migran yo paske an pil moun a prepare pou re tout Donald Trump nan mezon blanche. E fre se sa so biene me, yon nan rezon ki fe yo chwazi pran desisyon sa. E fok mwen di ou, le ke moun yo rete nan peyi ya, padè ke fami yo page papye, program sa ki pote nou, keep families together, mè chè akou patriyot, juj la fè konè, le moun si la yo mette pitit yo l'ekol, pa an, yo koute l'Etat, plis pase 10.000 dola. Ok? Juj la, deklare Moun sa yo, le yo eskri yon ti moun lekol, li koute leta plis pase 10.000 dola pa an, ma praple yo. Jus si la, li te nome pa prezident chomp nan l'anè 2017. E li ekri teksas pou le montre ke chak bo fis ilegal yo sitwayen merike ki eskri nan yon l'ekol, li koute l'Etat 10 000 dola. 1 000 la 3 pou yo. Yo pa ka nan bagay kon sa. Ebyen, mèdam matmoazèl zè mèsyè, programe sa, li koupe. Mè, l'an dò se ki ekstremèman importan, mèdam matmoazèl zè mèsyè, tchomp gètan touche dosye sa. Yon seri de moun ki rentre nan peyi les Etats-Unis d'Amerik. Gapil do ak dile, gapil vole. Nou kone lakay nou ge vole. Avèk divèslot peyi tou. Nan Amerik latin nan ki chajansan mag vole. Nou kles ou sa. Os Etats-Unis ge vole tou. Mè go bagay ki ekstremèman importan pou komprenn. Le prezident, ge tan di ou kon sa, moun chè, depi se sal te di nan kampay, depi se promes ke l te fe, la prezpekte yo, e geyen dosye fonciye les Etats-Unis, gon jan, li prelmete sekurite la dan yo, son bagay ekstra ordine. Pa ge jwet nan bagay yo, An bon kreyol nou te kap ap di, se pa don kap griye, men pito se sou si kap kontre pep a isi. Prezident ou anonsè freze sè bienemè, lipral renfonse sekurite sou fontyè yo pou empèche moun pase an bafil pou rentre os Etats-Unis ilegal pandan ke lipral depote yon paket moun. Moun ki te vole lakay yo, ki te vin kache os Etats-Unis, ayayay, <coughs> kama se prepare ou, ebyen wap toune bak koto te vole a. Moun ki te fe krim lakay yo, ki te jwen mwen yo travesse rentre os Etats-Unis, aranje ou pou yo pimpo toune wap toune koto te vole a. E menan matmwazelze mesye, ma praplem, president Choup Alon, premye mandal, lesa Jovenel Moïse te prezidentou. Nan kesyon neg kap deche piye kes leta nan peyi da iti, al kache os Etats-Unis d'Amerik, ge yon antot de gouvenman yo te jwen. E lesa yo te siye, yon sitwany a isye ki vole bagay nan peyi da iti, ki deche piye kes leta, Yon la jante de kese pou lte fon bagay li pa fel lal kache os Etats-Unis, la jante sa lal achete bel kay os Etats-Unis, ebyen, atensyon, desisyon ki te pren pep Haitien, sete ki sa, moun sa yo, leke nan peyi d'Haiti dirijan yo ekri les Etats-Unis, ebyen, non selman yo apimpe moun sa toune, ebyen, lte getan genye os Etats-Unis, sa l tach te ansamak l ajan ke l te vorle a, les Etats-Unis ap kembe 40%, 60% ap toune al jwen l Eta Aisyen. Prezident Jovenel et chomp te anton yo sou sa. A blye, chomp se biznisman. Jovenel Moïse, se te biznisman pe pa Aisyen. Sa fe di ? Neg yo konn koman pou yo jere la janbyen, gede an tonke yo kapab jwen. E sa ke msot eksplike ou lala, la, sete yon nan yo. Pwede nan pale de kesyon depotasyon, neg ki volen an peyi da iti yo, koman se aranjen nou pase nap tou nan ba. Fon ki kras e kes leta, la jan ki te la pou fon travay ou pre lou regla for, Epi lè la jistis ap chè chou. Nan pey da itou getan kou rivin o Zeta Zinou getan fè tout maladi ya ou ap tounen bak. Asè tchoupli mèm li djou l ap debara se peyi la. L ap debara se peyi la. E goun dosye la ki ekstremèman important ki sou tabla se dosye Joseph Michel Matteli, ansyen prezident. Pe pa isyen. U L C C ap mènen anket. Ayat an pil tan pou 2024 fini. Me kounya la, pose te tou kesyon. Koman dosye mate li ap pral fini? Se vre ke li ge dup nasyonalite, la merike an mem tan la li, li aisyen. Me sonje li son ansyen prezident nan peyi da Haiti. Eee... <laughs> Banan la komplike. Ki sak pral deside pou tip sa? Ase tchop li mèm li djou li pap ke mè volè la ka e li. Konton te volè a, wapre tou nè la. Konton te fè krim nan, wapre tou nè la. Prese se mèm mè, gen divers kategori moun ki pral depote. Nou kles ou sa. En tou ka, ti si konsey mte ba ou nan jou pase yo, mache sou trez pou papi le katoz, e golo te formasyon ki ekstremèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmè pe payisyen. Ebyen, nou konen nan vil New York, nan mwa ki sot pase yo la, te genyen program, yo te mette sou pye, se te dosye kat prepeye. Moun New York yo souple, koman sa ye? Eske program sa pa kampe? Sil poko kampe, ebe le sou gout pou kampe. Mte di nou, Commencer à chercher travail pour nous faire. L'on vit dans nos pays on t'aide, as de gêner, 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 Pas de problème, non? Ça ne peut pas arriver. Ou tu es fait venir dans nos pays. Tu as fait faire des choses où tu ou pas de, yen, ou pas de travail, ou tu as de sous des pieds militaires, ou tu as suivi, ou tu as battu pour entrer dans forme pays. Tu as des assistants soit besoin. Mais immédiatement, tu capable fait les pieds, ou tu as dit, AM. Ou ka présente tête tout. Ou, ou ka di good morning, good bye. Chercher travail ou fait. Chercher travail ou fait. Retirer connan aide là. Ou prend aide pour dan, ou prend aide pour kay, ou prenez aide pour manger, ou prenez aide pour mari, ou prenez aide. Ed... Ou gen tout type de aide. Lè yo souke, le yo débarasser pays yo pa ka passer pou, parce que son parasite sa so utile pays moun yo. travail ou fait, au moins ou va payer taxe pour aider l'état ou a aidé l'état pour sakab vini yo mais ou même ou vini ou rete sou bloc glace ou fatri sur sou internet là ou pa le travail ou pa plevenir ni ni les jeunes dans pays moun yo et puis chaque mois ou juste passer ti carton an bil teto mais moun j'ai mon do qu'est-ce rr, vide des markete là ou garçon gras mais là j'ai l'estomac pla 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 rr, vide des markete là ou al manger ou va dormir et pour gagner internet ou va faire Epi ou pap ede l'Etat leve ni lou ni leje. Cheche travay ou fe. Fon ti kite ed la. Retire kon an espas konfortab la. Ou te metwe seksan Amerike sou ling bral pran. Kon koman wap kompoto. Basi ou menm yo, yo sou terba an kote bral voye ou toune. Men ou menm ki vini an. Ou ta plen laka ou page travay. Laka ou sityasyon an difisil. E sekurite. E sekurite. E mi lò rive nan peyi moun yo, chèchon travay ou fè. Lè yo ap chèkè nan tout lis ed, yo wò nan tèt lis la. Pou ki sa wot al chèchon vin la, vin ambarase peyi moun yo. Respektè la lwa, respektè le presip, chèchè travay ou fè. Sè ti konseyi sa mdè kapab ban. Mè chè kompatriyot, tensyon pasispan augmentè antre CPT e Garikoni. Li te enviro midi yuit, le gari koni te resi debake nan vila d'akyey pou l renkontre ansenm avek CPTA. Men chèr kompatriot, yo te fè konen renkont sa si pose debouche sou yon desisyon majeur. Bon, e bin renkont sa ki te stat a midi trant. Sete Voltaire ki te prezen ansam avek de lot observateyo. Frinel Joseph epi rejim Abraham. Lot konseye prezidanyo yo pot korivi. E pap Haitien ge informasyon ki te fekwetou lot prezidanyo yo, yo menm yo pat apvini. E pap li ye freze se bieneme nan dak ki te sek novembre, lot prezidanyo te meten yon not deyo, yo te fache koukong par rapport ansem avek kompotman gari koni, lel te di pou ke sepete ya pren desisyon sou toa konseye volen yo. Di sa lap di ya. Si se deyo lap meten yo, se pou l meten yo deyo. Prezidans a omen yo di, yo pap chitan ansem avek gari koni, Yo di yo kle, gari koni dwe lese minister e galiye yo pou sepe te a kapab kontrole. E men chèr ko patriot, gari koni li men li te di, vole pompe, pa ganyen kap chanje, la bret la la kontrole pi red. E reynyon an tap deroule, rejine Abraham te leve fon soti si ki te reynyon paske fason gari koni tap pale ya, pare la pa telman ple li. Ou kwa se zan? Ine, 47, pral nan 50 fwese sya bieneme, moun te komanse ap leve ki te tabla, ramase papye yo, reynyon an fini. Men yo anonse, se ke nan 24 etan kap vini la apu pita, ta supose kon desisyon ki pran. Men, sa ki e portan pou konen, an men mat kle ansan ma avon, se vre ke gari koni pap regle an yen, paske se mastubasyon politik kap fet. Gari koni pap regle an yen la. Se petetou pap regle an yen. Men, ou e kesyon remaniman sa, ou koni ki eski vi navel, je reljil. Pabliye, te genye, yon rekont ki te fet ente CPT e gari koni apre ke ULCC te fin soti rapor. Epi le sa, Gérald Gilles ta plenye pou l di gari koni so fem la. Gari koni ta prele repon Gérald Gilles pou l di, pasen baye konsaye pa mwen te vo nan vo le. Di ket mesye. Pas oubliez, frère et soeur bien-aimé. Nous conscients que bon n'avons pas de dans le gouvernement qui n'a pas de Nous nous focalisons sur le ministre Gary Kony Meteo. Mais pas oubliez. CPTA nous n'avons pas de monde qui nous mette comme ministre dans divers ministères. Zéro barré comme résultat, quel que soit Jean Virel l'autre, il y a des hommes, il y a des femmes, il y a des a pas travail, tout. Donc, il à ce bon c'est sérieux qui va le régler. Puisque les trois conseillers volent eux-mêmes, yo besoin de contrôle le ministère de la Justice pour blanchir tête. yo ont clair sur ça. Il y a des modèles lobby ou, ou besoin fait à l'échelle internationale pour contrôler le ministère mini, des Affaires étrangères en bas même il y a besoin ministère de la justice. Il y a besoin ministère de des Affaires étrangères. Il y a besoin ministère intérieur tout peuple haïtien. Mais pour faire qui ça